Bonjou frè m ak sè m yo e mèsi dèske w branche sou channel pa w la, Tèt Pam 509. Nou konn sa l ye deja, non pa m se Robert. Èske w te konnen ke gen machin ki pa pran motè? Machin sa yo pa mache ni ak gaz, ni ak dyezèl. Yo rele machin sa yo machin elektrik. Anben jodi a, nou pral wè yonn nan machin elektrik yo ki rele Tesla. Tesla sa n ap gade la, se Tesla Model 3 li ye. Tesla Model 3 sa li kreye pa yon konpayi ki rele Tesla. Nou pral wè tout ti nouvo teknoloji ki vin avè l yo, kòman l mache, epi tou poukisa yo rele l yon machin elektrik. Nou pral wè diferans ki gen ant yon machin elektrik avèk yon machin ki sèvi ak motè. Donk, ann nou swiv. Gras ak avansman teknoloji a, gen anpil gwo konpayi ki deyò a ki rive pwodui yon nouvo tip de machin ki pa mache ak gaz. Machin sa yo se machin elektrik yo ye. Se machin ki mache ak kouran sèlman. Ou ka retande m pale de machin sa yo, yo rele yo machin EV, sètadi electric vehicle. Machin sa yo yo menm, se ak kouran sèlman yo mache, yo pa mache ak gaz. Machin sa yo vini avèk batri anndan yo. Yo gen batri anndan yo ki pèmèt yo kenbe chaj, e chaj ki anndan l lan, se chaj sa machin nan pral itilize pou l kapab fè machin nan mache. Jodi a, nou pral pale de Tesla, youn nan konpayi ki fè machin elektrik depi lane 2008. Yo fè anpil machin elektrik, men modèl sa n ap gade la, se modèl 3 li ye. Modèl 3 a sòti an 2018 e li vin avèk yon pakèt teknoloji ladan l. Lè w ap gade machin nan, w ap wè l sanble avèk nenpòt ki machin. Men, si w gade byen, w ap wè ke li pa gen moflè. Se premye bagay w ap gade. W ap wè ke si m ale nan dèyè machin nan la, m prale anba machin nan, w ap wè ke machin nan pa gen moflè. Sètadi, machin sa, kòm se kouran l mache, li pa fè konbisyon anndan l, donk li pa bezwen yon motè. W ap wè ke anba kapo a, se espas vid li genyen. Ou ka itilize tout espas sa. Donk li gen yon batri ladan l ki pral konvèti kouran an kouran altènatif. Li pral voye kouran nan yon ti motè ki anndan machin nan, nan dèyè machin nan. Ti motè sa konekte avèk kawotchou yo ki pral pèmèt machin nan avanse depi w peze sou akselerasyon. Donk, ann ale pou nou wè kòman machin nan ye pa rapò a deyò. Yonn nan rezon ke yo kreye machin sa yo, se paske yo pa degaje gaz karbonik, se ki pèmèt li pwoteje lanati dans un long terme. Donk, pou chaje batri a ki ladan l lan, machin nan ba w posibilite pou chaje swa lakay ou, oswa gen estasyon ki chaje ak chajè kote ou ap annik ale ladan l, chajè a, epi w ap ploge l. W ap wè, si m bezwen ploge, pa egzanp, w ap wè machin nan vin yon kote pou chaje l la. Se la pou chaje l, w ap annik konekte chajè ladan l, epi l ap chaje machin nan. Donk, se yon gwo avantaj li ye, m twouve. Men, li pa pran gaz ditou, ditou, ditou. Si n kontinye gade sou kote machin nan, n ap rann kont tou, gen kamera tout sou kote machin nan. W ap wè ke la, gon kamera sou kote machin nan, w ap wè ke nan chak pòt, w ap vin jwenn yon kamera tou ki la. Teknoloji kamera sa yo, yo trè enteresan, nou gen pou n pale de yo. Ann ret branche sou channel la. Machin sa gen plizyè fason pou w kontwole l. Se swa w itilize kle a yo ba ou a ki se yon ti kat tou piti, se swa w itilize yon aplikasyon ke w enstale sou telefòn ou. Se yonn nan avantaj ke machin sa yo genyen, se yon machin ki trè avanse li ye, li trè teknolojik, donk li mache a telefòn ou nòmalman. W ap rann kont ke la, si m vle ouvè kapo machin nan, depi m peze sa, w ap wè kapo machin nan ouvè. Donk, se konsa machin sa mache, li pèmèt ou konekte l a telefòn ou pou kontwole de twa bagay nan machin nan. Pa egzanp la, ou pral wè ke si m peze bouton sa, m ka fè limyè machin nan limen byen rapid. Vwala. Oke. Donk, telefòn mwen se yon kle pou machin nan tou. Pou m antre nan machin nan, li senp. M ap bezwen kle a. Men a kisa kle a sanble. Kle a se yon ti kat li ye. W ap annik mete ti kat la devan kamera sa a, epi w ap wè ke l ap ouvè l pou ou. W ap annik wè m mete l devan ti kamera sa a. Mete dwèt mwen la, m ap pouse l, m ap kenbe l, epi w ap wè li ouvè l pou mwen. Vwala, men a kisa machin nan sanble anndan l. Nou pral eseye l talè pou n wè tout bèl ti opsyon li vini avè l yo. Sa m renmen a machin sa, depi w antre ladan l, machin nan tou kòmanse limen ba ou, machin nan ouvè, machin nan pa bezwen yon kle pou ap start machin nan, jan m di w lan, li pa gen motè, donk depi w antre ladan l, se yon machin a kouran li ye, li mache a kouran, donk depi w antre ladan l, gen kouran anndan l, machin nan ka prè pou mache nòmalman. Donk, ann nou wè anndan machin nan pou nou wè a kisa l vini. Machin nan, w ap wè ke Tesla sa vin avèk yon sèl ekran, epi li pa gen ekran devan dashboard machin nan. Se paske se ekran sa a menm ki kontwole tout sa ki anndan machin nan. Donk, w ap rann kont ke ou kapab kontwole mezi bagay ke machin nan ka fè apati de ekran sa a. Li ba w posibilite pou w konn egzakteman tout sa machin nan ka fè, epi ou kapab chanje. chanje opsyon yo, ou konfigire l jan w vle. Enben, tout sa se gras ak teknoloji ki fè machin elektrik la, li mache avèk menm batri ki anndan l lan, se machin e batri sa ki pèmèt li fonksyone. Jan w kapab gade la, machin nan se yon machin elektrik li ye, w ap wè ke anba li, li genyen yon batri ki vin avè l. Donk, lè batri a chaje, li full, li kapab ba w prèske 360 kilomèt. Men, lè ou ap wè ke la, ke batri a li a batri a 60 pousan, w ap rann kont ke 60 pousan ap ban mwen 275 kilomèt. Ekran sa pèmèt ou kontwole machin nan, ou kapab ouvè devan machin nan avè l, ou kapab fèmen machin nan, ou kapab ouvè kote pou chaje machin nan. W ap wè tou ke ekran an vin yon pakèt bèl ti opsyon ke n ap gen pou n pale nan yon lòt videyo. Machin sa trè enteresan, li vin avèk yon ti vit anlè l ki pèmèt solèy la antre. Aprè sa, li gen menm tout sa machin yo, lòt machin yo genyen, sètadi w ap rann kont ke li gen syèj aryè yo, nòmalman, li gen vit pa anlè, li gen limyè anndan l, tout sa ke lòt machin nòmal genyen. Men, sa k fè l rele machin elektrik, se paske li gen yon batri anba l, yon batri ki kenbe chaj, se batri sa ki pral pèmèt machin nan avanse. Lè w peze pedal la, li pèmèt li voye kouran nan ti motè ki nan machin nan. Ti motè sa ap transfòme kouran l resevwa an kouran altènatif ki pral pèmèt li jenere pwisans pou l kapab pouse machin nan. Ti motè a konekte dirèkteman avèk kat kawotchou machin yo ki pral pèmèt li fè machin nan avanse. Tank w ap peze sou akseleratè a, tank machin nan ap voye plis kouran, tank machin nan prale pi vit. Donk w ap wè li gen 2 pedal, yon fren, yon pedal fren avèk yon pedal gaz. Ann ale pou n eseye kijan machin sa kondwi. Donk, pou n kondwi yon machin, nou konn sa l ye deja, fòk nou mete senti nou dabò. Avan tou, depi w nan nenpòt sa li ye a, yon machin ki mache ak gaz, oubyen yon machin ki mache ak kouran, fòk ou met senti w, fò w pa janm negosye mete senti w. Aprè sa, machin nan depi w antre ladan l, machin nan gentan ap mache. Sa sèlman w bezwen se chanje levye a. W ap rann kont ke li gen yon levye de vitès ki sou kote l, si kote volan an. Donk, m ap annik peze, mete pye m sou fren an, epi m ap annik peze l desann, epi w ap wè ke machin nan li prè pou deplase. Kounye a, sèl sa m ap bezwen, se bay ti gaz, epi w ap wè ke machin nan deplase avè m nòmalman. Ou ka pa tande bri, tankou bri motè a, se nòmal si w pa tande bri motè a, se paske machin nan pa gen motè. Se yon motè elektrik li ki ladan l, e motè elektrik la se kouran l genyen, li pa gen konbisyon, donk li pa tout lajounen l ap fè gwo bri, gwo bri, gwo bri, menm jan a machin nòmal yo. W ap wè se yon machin ki mache vrèman swa, ki vrèman fasil pou kondwi e tou sa. W ap rann kont ke si m bezwen fè bak, se menm modèl la, m annik peze fren, mwen pouse l anlè, epi w ap wè li fè bak avè m. Tandiske, si m bezwen fè machin nan fè devan, m ap annik peze fren, epi m peze sa, epi depi m peze gaz, w ap wè ke machin nan ale avè m. Kou m peze gaz la fò, w ap wè jan li prale vit. Donk se konsa machin nan mache. Tank ou peze gaz, tank l ap ba ou plis kouran nan motè a, tank l ap fè machin nan avanse pi vit. W ap rann kont tou, lè m mete bouton sinyal mwen, w ap wè ti kamera a ki sou kote l la di m si m gen moun sou kote m oubyen si m pa gen moun sou kote m. E machin nan tou, li kapab li yon pakèt enfòmasyon sou ekran an. Ekran sa pa egzanp ban m enfòmasyon, li di m ke gen limyè wouj devan m. Ou kapab wè la, vrèman, gen yon limyè wouj devan m. Ekran sa tou ka di m egzakteman si m gen machin sou kote m, si gen machin dèyè m, ou kapab wè la ke m gen yon machin dèyè m. Donk, li ban m yon pakèt enfòmasyon ki itil anpil. Donk, se enfòmasyon sa yo ki pral pèmèt mwen kondwi machin nan an sekirite. Donk, si machin sa ap kondwi sou yon wout nòmalman, w ap wè ke li ba ou liy wout la, li ba ou enfòmasyon sou wout la. Yonn nan avantaj ki gen ak machin sa, se ke si w ap kondwi ou ta renmen aktive opsyon otopilòt, sètadi pou machin nan ap kondwi tèt li, w ap annik fè sa 2 fwa, w ap annik dezaktive sa, epi w ap wè ke machin nan ap kondwi tèt li. W ap rann kont ke la, mwen kite machin nan responsab pou tèt li, pou l kondwi pou kò l. Mwen nan machin nan, men m p ap touche volan an, m p ap touche gaz la tou. Pye m pa sou gaz, jan w kapab wè la. Jan w kapab wè la, pye m pa sou gaz, men machin nan rive kondwi tèt li pou kont li. W ap wè ke la, li pral pran yon ti koub, li pral kondwi, l ap vire nan koub la nòmalman, san pwoblèm, l ap ajiste machin nan san pwoblèm, jan ou ta sipoze kondwi nòmalman. W ap wè ke men m pa sou volan an, men de tanzantan, machin nan mande w pou met men w sou volan an. Depi w met men w sou volan an, w ap wè ke l ap kontinye kondwi tèt li pou kont li, l ap ret sou wout dwat san pwoblèm. Donk, se yon bèl avantaj ki genyen avèk machin elektrik yo, se ke yo gen posibilite pou gen yon seri de teknoloji ladan yo ki trè enteresan. W ap rann kont ke la, machin nan ap kondwi pou kont li, se ki m twouve ki se yon bagay ki trè enteresan. Avantaj ki genyen avèk machin elektrik yo, se ke yo pa pran gaz. Machin sa yo se ak kouran yo mache. Donk, ou ka ale chaje l lakay ou, ou konsa tou, ou ka al nan de seri de stasyon ki gen chajè ladan l, epi ou annik konekte chajè ladan l, epi l ap chaje pou ou san pwoblèm. Lòt diferans lan ankò, li gen yon pakèt teknoloji, men li pa gen anpil pyès ladan l. Sètadi, ou pa gen motè ladan l, ou pa gen transmisyon, ou pa gen yon pakèt bagay ke w ap jwenn nan machin ki mache ak gazolin, ak dyezèl. Donk, ou vin gen yon machin ki pi senp, donk ou pa gen pou chanje lwil, lwil transmisyon, pa gen lwil motè, li pa gen lwil ki ap toutan w ap bezwen fè sèvis ladan l. Donk, se yonn nan avantaj ke m twouve. Li sèlman gen yon batri ladan l, avèk kat kawotchou, avèk yon ti motè ki mache ak kouran, ki pèmèt machin nan deplase san pwoblèm. M twouve ke se yon trè bon teknoloji, donk ret branche sou chanèl sa pou n kapab konn plis enfòmasyon sou kijan machin sa mache. Pa bliye, si n te renmen videyo sa, ban m yon ti like, epi tou, poze m kesyon, si nou gen kesyon pou mwen, poze m kesyon, m ta renmen reponn kesyon nou yo, m ta renmen di nou plis sou kijan machin elektrik mache. Donk, mèsi anpil.